Mezanmi oo. Bagay yo plis ke sa nou wè a wi. Nou pa konprann anplè la. Men l anpil wi. Kounya la, mesye dam yo pa desann nan koloni an ankò. Yo jis itilize esklav yo ki te nan koloni an. Esklav domestik yo, esklav a talan yo. Se yo yo itilize. Kou enterè yo an je, yo konn tout sa pou yo fè. Gade byen pou wè. Men pèp la toujou nan sa l ye a. Nou nan sa n ye a. Ou pa konn sa yo fè la. Yo itilize menm Ayisyen an pou depatcha Ayiti avèk konplisite yo. Mesye dam pa bò isit, pou yo fè blan plezi, pou yo fè patwon yo plezi, paske yo tout gon ti grenn blan nan pòch yo, yo fè nou sa yo vle, yo likide Ayiti, jis pou yo di yo se zanmi blan, yo gen blan pa yo. Ebyen, lè yo fin gen blan pa yo, paske nan pòch, dèyè pòch yo, yo gen blan yo, yo depatcha, yo kraze, yo demantibile Ayiti. Yo pa kite anyen pou jenerasyon k ap vini an, paske madanm yo, pitit yo, tout ka pran elikoptè. Men nou menm, yo rete la, y ap kraze Ayiti, yo detwi nou. Mwen menm sèl bagay m ap di, yon jou l ap jou. Mwen menm m pa konn pou moun sa yo, yo gen peyi de rechanj, mwen menm se Ayiti sèlman m genyen. M ap mande yon chans pou peyi a, m ap mande yon chans pou jenerasyon k ap vini an, paske Ayiti se pou mwen li ye, Ayiti se pou yon lòt. Se pa nou tout Ayisyen ki rayi Ayiti. Gen Ayisyen ki devwe, ki fou, ki damou Ayiti. Se menm tout Ayisyen sa yo ki met vwa yo ansanm pou yo di bay peyi yon chans. Mèsi.